Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture, revêtez la cuirasse de la justice, mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Verset 18 pour finir. Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Donk, se lekti sa a ki fèt maten an, e nou pral pataje yon sijè avèk ou, selon Bondye vle. Lòske nou li tout tan, an vèsè 11 an rive nan vèsè 18 la, nou gen yon sijè ki titre konsa: Vous êtes dans la lutte. Où sont vos armes? Ou nan yon lit, kote zam? Ou gen zam. Ou gen zam pou lite. Paske nou nan yon batay. Èske w la legliz la? Nou li pou ou nan Efezyen, genyen 4 epit. Yo rele sa epit de la kaptivite oubyen epit kaseral. Lorsqu'on parle de la captivité oubyen epit kaseral, qu'est-ce qu'on voit? On voit tout de suite, ebyen, mentnan la, gen sa yo rele l'adjectif dérivé de prison, se kaseral, se 4 mur, se prizon. Donk, Epit sa a, se Efezyen, se 4 sèlman, se Efezyen, se Filipyen, se Kolosyen, e answit se Filemon. 4 epit sa yo, yo ranje kò yo e yo fè pati epit de la kaptivite. Poukisa yo rele l epit de la kaptivite? Se paske se epit lòske Pòl avè ekri lòske Pòl etè prizonye a Wòm. Pòl, li te ekri 4 epit sa yo pandan ke l te prizonye a Wòm. Men pa bliye, pandan li t a Wòm, li te prizonye, Bondye te mete nan Pòl lespri li, li te, gade, abilite Pòl, enben, pou Pòl te kapab resevwa, enben, mesaj sa a, sa k ap pase a Efèz. Èske w la legliz la? Donk, yo di ke, mes bien-aimés dans le Seigneur, Sijè a di, nou nan yon batay, enben kote zam nou? E nou bezwen kenbe zam nan pou nou pa depoze l, paske le jou n depoze l, ènmi an ap antre sou nou, l ap avanse sou nou. Èske w la legliz la? E Pòl, yo di ke l'épître aux Éphésiens est probablement écrite à Rome, en l'an 60 et 64 après Jésus-Christ. Yo di ke cette lettre fut adressée aux chrétiens Éphèse. Yo mansyone egalman epit sa se te yon lèt ki te sikilè ke yo voye a Efèz paske te gen yon bagay enpòtan Te gen yon bagay serye, te gen yon bagay ki t ap degaje a sèt epòk la. Pòl te bezwen pase l, enben, li te oblije ekri l, voye l ale. Lòske bagay la enpòtan, konprann, li serye, konprann sa m vle fè w konprann, ou pa ka chita. Sè a resevwa yon mesaj, w ap goumen avèk mesaj Bondye ba w la. Fèt atansyon, Lesenyè konn pete fyèl moun lè l ba w pale yon mesaj ou pa vle pale l. Se Lesenyè k ba ou l. Ou dwe bay li, paske, gade, lòske w bay li, sa vle di ke se yon danje k te pandye nan anndan legliz la, Lesenyè bezwen anlve danje a, men l pase pa kanal ou moun pou l bay li. Èske w la? M pa ka kenbe l. Pòl, li resevwa mesaj sa, Pòl adrese lèt la nan tout Efèz. E yo di, Efèz a sèt epòk la, li te genyen sa yo rele e anviwon omwen 2500 abitan ki t ap viv ladan l. Yon zòn konsa, sa vle di ke te gen anpil bagay k ap fèt ladan l. Gwo komès ap fèt, boutik sou boutik, gwo lajan ap vire, ou konprann, komès la, se te wololoy, ekonomi an t ap moute, epi kilti t ap fèt, gwo plantasyon t ap fèt, epi yo di ke Efèz a sèt epòk la, li te gen sa yo rele yon grann enfliyans sou rès Azi Minè la. La mentenan, yo di ke li te gen sa yo rele yon sant, yon gran sant relijye enpòtan, konsakre a la divinite majè de l'Asie Mineure. Yo di ke la ville était également connue pour ses pratiques magiques. Yo di ke ces magiciens, ces sorciers, ces charlatans de toutes sortes. Mezanmi, yon zòn konsa, sa vle di ke li te plis genyen oungan ladan l. Li te gen plis moun k ap sèvi dyab ladan l. Li te gen anpil pyebwa. Lè w gade pou wè, moun yo, y ap adore pyebwa. E yo di ke a Efèz, te gen sa yo rele deyès la. La déesse Diane, ki se yon deyès de la fertilité. Yo di ke deyès sa, se kòmsi se li ki t ap di men ki lè, enben, men ki moun k ap fè pitit. Li t ap bay lòd pou plantasyon fèt. E yo di ke kretyen ki te la yo, yo te nan yon konba. Kretyen ki t ap viv la, yo te nan yon lit. Epi Pòl di konsa, piske nou nan lit sa a, enben, pou nou kapab kontrekare mesye sa yo, degaje nou pran zam nou. Legliz Bondye beni w. Degaje w abiye avèk zam ou. Mentnan, yo di ke, kòm les épîtres de Philémon aux Colossiens et Éphésiens, yo fè pati dè epit de la captivité, puiske Éphèse li te antoure a se pwen dè majisyen. Kretyen yo, yo te nan yon gran lit. Piske m nan lit, enben, Labib di m bezwen abiye m avèk toutes les armes de Dieu. E pou di kras non, toutes les armes de Dieu. Lè w gen zam sa yo, ou fò. Èske w la legliz la? Lè w gen zam sa yo, ou pwisan. Lè w gen zam sa yo, ou fè mèvèy. E lòske w gen zam sa yo, ekspedisyon pa ka antre sou ou paske ou abiye w avèk toutes les armes de, ou pa kite w kras. An nou swiv pou nou wè. Gen yon mo la ki fò. Li di, tenez donc ferme. Ann gade pou nou wè. Tenir ferme, sa vle di? Sa vle di être en position de défense et en mesure de résister. Gen de moun, yo mande yo, wi, e m nan pèsekisyon, ede m priye. Y ap mande moun ede yo priye. M dakò wi. M ka ede w priye, men ou menm tou fòk anndan w gen yon depo de priyè. Menm jan Pòl pale sa, le kretyen, li bezwen yon depo anndan l, se pou lè w pa kapab, sa k anndan w yo pou l sèvi w. Paske, gon lè w pa t kapab, gon lè w pa t gen fòs, yon moun ki malad ki lopital, se pa ti sa w genyen an pou w al repase, ki sa w ka fè? Ou fèb, ou pa kapab. Se nòmal. Se sa k fè ke ou bezwen fè rezèv, sere sa yo rele yon depo de priyè. Lè y ap pale de teni fèm nan, sa vle di ke se m kanpe la. E lè m kanpe, m kanpe sou do Bondye. Èske w la legliz la? E piske m kanpe sou do Bondye, enben van pa ka voye m agoch, van pa ka voye m adwat. Paske m kanpe sou do Bondye. Teni fèm. Sa vle di, fòk m nan pozisyon, lòske ènmi a voye flèch sou mwen, oke, mwen menm tou pou m reziste. Gen de moun ki tèlman fèb, yo pa ka reziste, epi ènmi an voye ba yo. Manèv dyab la, pi gran manèv dyab la fè lakay kretyen yo, se sa yo rele mansonj, konpwomi, divizyon, eksetera. Ou konn wè legliz la ap fonksyone byen pwòp la epi lè fini yon moun vini kareman, moun nan tou cho tou bouke. A kisa w wè l parèt? Li parèt avèk yon manèv pou l kraze, yon mansonj, yon konpwomi avèk yon divizyon. Se si e sèten, ou ka wè moun nan vini la, legliz la te gen 50 moun, epi li parèt tou cho chanèlman, epi li pa, w konprann, san fòs, san onksyon, san anyen. Moun nan pa gen pawòl pou l konvenk yon moun, epi li vini, li pran de twa grenn moun l ale, ou mèt kite l ale. Menm jan l vini l pran de twa l kraze a, e konsa tou yo pral kraze pa l la tou. Li wè legliz, li wè legliz ap mache, li bezwen al fè tou. Nan, men èske Bondye te rele w? Fòk ou gen apèl, fòk ou onksyone, fòk ou gade, di m sa w vle, gade, ou barikade avèk pouvwa Bondye pou al kanpe yon ministè. Mwen m tou di w moun, m pa gen apèl pou ministè aletranje. Sa, m p ap antre ladan l, e m konnen se bagay ki difisil. Bondye ban m yon ministè Ayiti, m ap goumen avèk li pou m kenbe paske, enben, Bondye rele m pou ministè sa. Pa kouri foure kò w san ke Bondye pa rele w. E pi devan, yo pral wè w ap pran echèk, Bondye pa t rele w. Èske w la legliz la? Kounye a l bezwen idantifikasyon de lènmi. Si ou pa gen yon zye espirityèl, lè ènmi an parèt ou p ap wè l. M ap di doudou sa, ou wè tout sa k ap fèt anndan legliz, li gen sa yo rele 80 pousan bagay espirityèl ladan l ki chanèl. Si ou menm ou kretyen, ou kite zye w ouvè 90 pousan chanèl, 20 pousan w ap pale espirityèl, w ap tonbe. Paske dyab la, li vini pou l detwone w, pou l retire w. Se gade w ap gade, y ap voye moun sou ou tou. Gen de lè ou konn fin preche, oh wi, sa ete byen, wi, Bondye fè gras. E menm lè l di sa ete byen an, epi ou mèt atann ke li gon bagay l ap ofri w. Si Bondye pa onksyone w, si Bondye pa mete nan ou pawòl, legliz la pa beni, èske w la? Paske Bib la di, c'est la bénédiction de l'Éternel qui s'enrichit et il ne la fait suivre aucun chagrin. Donk, lè ènmi an parèt, ou menm, zye espirityèl ou sipoze wè misye se yon pwoblèm li ye, m pa repouse l non, men sa k nan mwen an ap fè m mete l an karantèn paske Bondye pa t ban m legliz sa kòm yon savann, pou l kite nenpòt moun vin gadonnen ladan l, epi pou l fè sa l vle ladan l. Gon lè legliz lakay pa m, gon sèvant ki vini, tou cho tou bouke. On sèvant k ap dirije legliz la, li santi li pa ka ret chita. Li vin kote m, li di, pastè, m santi m pa ka ret chita, adorasyon an manke, li manke, li manke chalè. M di, masè, poze. Poze, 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 poze. Dam nan ap chante. Li menm li pase, li pran devan. Bondye ban m yon sajès, m metrize l. Lè m fini, m di, ok, pa gen pwoblèm. M pran mikwo a, epi m chante, m sove asanble a, jiskaske l ale. Lè l tounen, li di, Pastè, Bondye voye m la wi pou m vin sesi, m vin sela. M di, Bondye voye w wi, men m ap tann yon nòt de Seyè a tou, paske l pale avèk tou. M ap tann yon nòt de Seyè a, paske Seyè a konn pale avèk tou. Depi m fin di l sa, jiskaprezan, sa pral gen menm yon 13, 14 an, m pa janm wè ni vwa l, ni wout kote l fè. Yo di se tout kote l pase, l toujou gon foli, vole bagay sa yo, epi depi l rive frè m nan, se dife, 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 pou lòt lò pa wè l. Se poze. Èske n la? Se poze. Donk, se sa l ye. N ap pouswiv. Ok. Identification de l'ennemi. M bezwen w konn sa. Yo di ke nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations de ce monde de ténèbres. Espri a, ou pa p wè l. L ap atake w, ou pa p wè l chanèlman. Mwen menm k ap di w sa, m nan lit. M tèlman nan lit. Gen de maladi m konn genyen, lè m gade m konprann se yon maladi m pral ka doktè bagay, kou m fè sa m rive ka doktè m pa janm santi anyen fè m mal ankò. A m di bon, bon m kontwole yon bagay. M kontwole, m kontwole, m kontwole. Se yon bagay ki pran m de manyè, m kapab di, de tanzantan li kanpe, de tanzantan li kanpe. Maladi pa nan bagay sa. Depi w malad, ou malad, m malad. Depi w wè bagay la ap pran w de manyè ti kras pa ti kras, pa gen anyen pou w fè, ou ka pran desizyon pou w pa tounen ankò, pran bib ou, pran sak ou, rete nan lapriyè, w ap jwenn solisyon. Yes. Paske ènmi an, se nan dòmi l atake w. Ok. Maintenant, yo di ke notre combat, se pa yon konba chanèl li ye, se yon konba, m kapab di, enben, ki envizib. Lè ènmi an ap atake w, san lè w pa konnen l atake w. Men mezanmi, si m pa gen zam, kòman m pral fè? Ou wè ènmi, ènmi pa janm kite w repo non. Ah. Donk, men mwen menm, ou menm, fòk ou gen mwayen, enben, pou lite kont ènmi an. Mwayen pou nou lite, fòk nou abiye nou avèk les armes de Dieu. Èske w la legliz la? Sè m, frè m, mwayen pou lite kont ènmi an, se pa kenbe zam non. Gen moun k ap di, o, nou pote zam, nou pote zam. Se pa vole non, ou konprann? Menm si w pote yon revòlvè, tire figi anlè, enben, oke, nou pote zam. Zam nou pote a, se zam ki pou anndan. Zam kretyen an, se yon zam entrensèk ke l ye, se pa yon zam estetik ke l ye. Zam deyò, tout moun wè, men zam kretyen an se yon bagay ki anndan w. E lè w parèt yon kote, pwisans Bondye manifeste, enben w fè dega. Èske w la legliz la? Donk, gen de zam. De gran zam. Premye zam nan, yo rele sa, enben, les armes défensives. Fò m defann tèt mwen.